Tout bouch, tout po m gentan fè chè de poul. Vrèman? Wi cheri, daprè m renmen w anpil. Paske m wè se yon dènyè grenn bebe m te ka fè rankont, ki te ka moun pa m. Sa w wè cheri, ki panse w? Men poukisa ou renmen m menm? Enben cheri, daprè m wè, mwen avèk ou nou ka fè sans. Konprann? Bon, bagay renmen sa yo, m prèske pa ladann ankò. Wi, sa k fè sa cheri? Non. M pa nan sezi renmen. Non, m sipoze cheri, se yon bon grenn k ap pale avè w la cheri. M wè sa wi. Yon bon grenn li ye cheri. Fè sa pou mwen non cheri. Non, m p ap kapab. Ou p ap kapab? Non. Bon, men sa k pase. M sipoze ou ka gen pwoblèm nan lari a la. W ap ban m nimewo telefòn ou. M pa gen telefòn. A men cheri, m ka ba w sa a chouchou. Oh! M ka ba ou l cheri. Sa ou pa di w pou achte yon lòt pou mwen? Non, men bon, pandansetan m wè w la, sa tou nan men m, m gen dwa ba ou l? Non, m pa vle. Ou pa vle l cheri? Si w ap fè m yon kado, ou sipoze achte youn ban mwen. Non cheri, paske pandansetan m wè w se yon bon bagay li ye. M ka fè w, m ka ba ou l? M pa dakò. Ou pa dakò? Non. Pa gen pwoblèm. Men ou pa dakò? Non. Bon, ok. Sa di ke w ap jwenn yon bredjenn la, l ap ba w yon telefòn wi cheri, w ap dakò? Vrèman l ka ban mwen? Anben pa gen pwoblèm. Dakò, bye. Ok, sa va. Fanm nan jwenn chans li. Limena kola krache sa yo, yo toujou gen pwoblèm wè. Bon, fanm nan jwenn chans li, epi l bay pwoblèm. Gade yon telefòn m t ap ba li, kounye a l pral jwenn yon ti nèg ki, ti bredjenn k ap mache a ti pantalon pye fen. Ou konprann? Anben pa gen pwoblèm. Yo, G man, m pa renmen sa nan ou non papa. Sa k fè sa? Oh, m pa renmen sa nan ou monchè. Pa fè sa. Non monchè, wè, frè, depi n nan lari. Ok, nou nan lari, nou de frè pa vre, nou ap fè street. On fanm ap pase, m ap rive sou fanm nan, ou pi cho man. Non, bagay la pa konsa monchè, fò. Non, ban m byen di w, m rele l. M rele l, li vin kote m, m salye l. Ou konprann? Wi. Ala ou menm ki te, ou menm ki m rive kote l anvan, m wè ou ki te pi cho devan bann nan, m lage w. E vre? Wi. Men ok, lè m rive sa l, lè m rive sa l di, li di w de zanmi kwaze, tou de ap koze, li pa sou kiyès pou l kanpe. Ok, ban m di w. Wè ou t ap pale a fanm nan, m ta renmen w pou ban m non l. E vre? Wi. Ban m non l. Bon, non l? Wi. Kòm ou menm ki te rive sou li an premye pozisyon. Ban m di w, m poze w kesyon anvan. Tande. Si m poze w kesyon anvan, ou ka reponn mwen anvan. Oh, lè fanm nan wè de nèg ap rive sou li, fanm nan vin santi l wo wi menn. Shit, sa m poze w la ou pa janm reponn mwen. Kesyon m bezwen nan men w la, e non fanm nan chè. Yo, non, e pa non fi a ki te enterese m non, frè. E nimewo telefòn fanm nan m ta pral pran nan men li. Non, pa anvan, men sa pou konnen anvan men. E non fanm nan pou konnen anvan, ou konprann? Non monchè, non fanm nan pa enterese m non frè. Non, ou fè erè. Fè erè pou kisa? Wi, ou fè erè. A fè m fè erè. Ou pete. Oh. Monchè, te konnen sa w ap di a tande papa. Non, e non fanm nan pou konnen. Non fanm nan pa enterese m, e nimewo a m ta pral mande, manzè fè estipid, li just poze. Ok, ok. Ou konprann? Ou menm e bo ti gason e fanm nan gen pou kwaze avè w ankò. Lè l kwaze ansanm avè w. M ap fè sa m ka fè. Alèz monchè. Anben e gason m ye jwe. M pa pral bèbè devan l non. M ta renmen konn, m ta renmen wè sa wi. M ta renmen fanm nan madanm ou. Ou pa konn sa k OG an menm. Oh OG apa OG nou konn ansanm avè l. Ann poze w, ann ba diskisyon sa vag monchè. Non monchè, pa ka bay diskisyon vag monchè, ou toujou pi cho devan bann. Non, pi cho nan ki sans? Non monchè oh, depi yon fanm ap pase bay. Non monchè, on kanami, on kanami men, m pap tchip. Men ann ba sa vag frè. Men ok frè, e pa di ann bay sa vag, m pa ta swete pwochèn fwa pou dis mwen ankò frè. Sa m non la pase men m gentan bay vag sou sa. Lontan sa. Alèz. Bèl madam, silvouplè vin pale. Salut. Bonsoir. Kijan w ye? Anfòm wi. Non pa m se Christopher, ou menm? Non pa m se Jenny. E nan zòn nan w abite Jenny? Vrèman. Waw, e pa gen bèl moun toujou. Mèsi. Mèsi. Jenny, eskize. Ok, kòm m wè w prese, èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Bon, m pa gen telefòn pou le moman konnye a. Ey, yon bèl moun tankou w, kijan w fè viv san telefòn? Bon, pou moman konnye a, m poko gen posiblite m achte telefòn. Oh, baby, ou tou jwenn chans ou la cheri. Vrèman? Wi cheri, m prè pou m fè w kado yon telefòn. Si m pa twonpe, se chans pa m. Bon, cheri, m pa gen pwoblèm, men ki telefòn ou bezwen menm? Ou pa konn wè tèt bokit yo? Ou se menm jan avè l. Ah cheri, gade, bon m prè pou m ba ou tout. Antouka, mèsi. Ebyen ok. Bon, kilè m ap pran w? Bon, m pa konnen paske m pa pase la souvan tou. Men èske demen m ap pran w, m ap rankontre w la menm? Bon, gen petèt, si w bezwen m, m ka pase pou ou. Wi, ok, demen a 2 zè m ap tann ou. Dakò. Ok, cheri. M ta swete pou respekte lè w. Ok, pase bòn jounen. Sa w ye, bro? Sa w t ap fè la? Koze w t ap koze la e? Kòman sa? Ou fè kwazon moun w ap ofri l telefòn, frè, epi ou pa yo. Egare! Antouka, frè, antouka, frè, kenbe, ban m kenbe sa pou ou. Pase m w ap ofri fanm telefòn. Ok, frè. Yeah. Ou fè kwazon moun w ap ofri l telefòn, ou pa menm gen telefòn menm. Ou sòti, tenis nan pye w la pa pou ou. Ban m non bagay. Bon, si m te ofri l ou kaka. Si m te, non monchè, telefòn pa m nan. Wi. Ou t ap kaka. Antoulèka frè, antoulèka m ap bay. Bèl moun sa jwe, sa pa e telefòn sèlman non pou m ta ba l. Sa li la. Pandansetan w ap ofri l telefòn, ou pa gen telefòn. M ap ba l yon glande. W ap ba l yon glande. Antoulèka frè, kòm mwen ofri w ap ofri fanm bagay sou wout la, antoulèka, m ap vire kite w frè, tenis mwen an frè. Kote l pou ou? Oh. Ou t ap blaze m devan manzè? Bon, e petèt Bondye m pa pran nan pye w la, mafya. Antoulèka, antoulèka m vire, antoulèka m vire frè, ofri w ap ofri moun. Oh, mesye la, wè, e lakay ou m ta pral la wi. Pa di m e lajan w bezwen non, frè m. Non, e pa lajan, yon bagay ijan m bezwen. Solèy la cho menn, pale rapid. M prese, se yon livrezon m ap fè la menn. Bon, laprè Ayiti m prale menn, ou konprann? Yon bagay ijan pou ban m la menn. Sa k pase? Sa w bezwen? Ah, ou konnen monchè. Ah, bòs la, ou konnen. E lakay ou m ta prale, bon m tou jwenn ou la. M ap, bon, Bondye pou sou plan la yo. Machandiz ou bezwen? Wi, ban mwen. Se machandiz ou bezwen. Ou konnen, ni lakay la, ni nan wout la, m toujou mache avèk yo anpil. Men bon bagay, frè. Non. Ou pa gen pi gwo a? Sa pa ka antre nan. Se pou pi gwo a. Depi ou mache a lajan sèlman. Ah, yeah. Ou konnen mwen m toujou mache a tout men. E brase m ap brase men. 100 000! Laprè, e nan stil sa m te bezwen an wi. E sa m t ap chache a wi. Ayiti ou konnen m pral kale chèlbè m avè l. Ban m wè non bòs la. Oh, bon e vann w ap vann. Ayiti m pral kale chèlbè m avè l. Konbyen kòb sa la? Pale chè sa. Monchè, ou konnen mwen, m pa renmen fè bagay mwen a fou. M pral mande yon pakèt kòb menm. Si ou renmen sa. W ap tou ban mwen la tou chèchè a? E brase, n ap brase. Ban m 300 dola non. 300 dola? Wi. Aprè monchè, m te ka pitit ou, fò ou jere m, ou konprann? Ah, monchè, bon konn kòman bagay yo ye menm. Antoulèka, kenbe sa nan men w. Chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo. Ou konprann bagay yo. W ap pote rès la pou mwen menm. Yeah, m ap jere w. Konnen lè w pase lakay la, lè w ap pale anpil, ou bliye si w te dwe. Anba ou t ap fè, ou ap tou rive avè m. Non monchè, bon m sou wout mwen, ou pa machandiz mwen. Yeah, enben ok, pa gen pwoblèm. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo pran. Chak moun, chak moun, chak, chak, chak moun gon chanjman de vi, chak moun gon chanjman. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo pran. Chak moun, chak moun, yeah. Chak moun gon chanjman de vi, chak moun gon chanjman de vi. Chak moun gon jan yo viv e chak moun gon jan yo mouri. Chak moun gon jan yo. Bon, wè misye nou gen randevou la a 2 zè, men l pral fè 3 zè misye poko janm parèt. Tèt chaje. Piga m vin pran poto la non. M pa menm rekonèt mesye a menm. Hey! M pran jodi a. Pandan m kanpe la m gen anpil bagay la wi m te ka fè. Antouka, m ap swiv pou m wè. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo pran. Chak moun, chak moun, chak, chak, chak moun gon chanjman de vi, chak moun gon chanjman. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo. Anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen a Jezi. Eskize, e pou lè a t boule a cheri. Tèt chaje a 2 zè wi. Ou konnen, se nèg ki te avè m lan cheri. Misye, ou konnen sou kont mwen ye isi. Oh, sa w di m la? Wi, e sou kont mwen misye ye. E mwen ede misye tout bagay nèt. Fòk m te al chèche yon bagay pou misye. Misye pa twò konn zòn nan. Chak moun, chak moun, chak moun gon fason yo pran lavi, gon fason yo pran. Chak moun, chak moun, chak, chak, chak moun gon chanjman de vi, chak moun gon chanjman. Cheri, ouvè je w cheri. Men ni. M pa konprann. Kòman sa? Se telefòn nan sa? Wi cheri. M pa konprann. Wi li. Sa m pral fè sa? Lè m ap sòti deyò kòman m ap fè? Cheri li long cheri, la tout antèn li, ou wè. Tout antèn li. Men m te di w m te vle yon telefòn, men se pa telefòn sa Ou di m ou pa wè kouvèti bokit cheri, gade sa wè. Men telefòn ou mesye. Cheri, ou te mande m yon gwo, yon gwo ou te mande m. Ebyen m te mande w yon gwo, se pa gwo telefòn sa m te mande w. Oh cheri! Wi, men wi, se nòmal. Se pa ou menm te ofri yon bèl telefòn konsa cheri. Kounye a m te di w ap pran yon bwat lari nan men yon bredjenn, ou pran l vre? Pa vre? Pa gen pwoblèm non, m te ofri yon bon telefòn, ou te di m li pa t bon, sa vle di non, ou pito antre nan yon ti bredjenn, ou pa konprann? Men se yon bwat lari l ba w la, ou wè li? M pa t janm panse si l t ap ban mwen, m mande l yon telefòn, li di l pral achte l ban mwen, m pa janm panse si l t ap ban m telefòn. Non cheri. Oh, oh, limenna kola krache w ye. Pa gen pwoblèm, limenna kola krache. Biznis, biznis li vin fè. E ou menm pa pale ansanm avè m, m pa ka mande w telefòn se sa ou pran ban m. Gade, gade tè w, gade kanpe w, menm rad sa k sou ou a pa pou ou. Gade. Biznis ou vin fè la ou. Pa pale avè m, kòman se biznis ou vin fè a? Biznis. Kòman se biznis ou vin fè a? E bèl telefòn li te bezwen. Gade rad sa m te wè sou ti patnè a ki te la. Bon, m panse se pou li. E mwen k prete l li wi. E mwen k prete l li wi. Jan misye fre sa, jan l kanpe se. E mwen k prete l li wi. Ay. Biznis ou te vin fè? Chak moun.